Yo kraze nèt. Nou pap menm konnen kot n ap dòmi aswè a. Se sèlman sa lavi rete, chache sekirite. Men bèf yo, nou dwe mennen yo pi wo. Ann mache, dlo a pran fòs ankò. Gade jan van an ap frape, kokoye a pliye, li ka pa kenbe ankò, men l ap kase. Woy! Branch lan tonbe. Men mango a tou ap kraze anba van an. Van an pa sispann, li ap rache tout sa li. Gade dlo a rive kot machin nan. Atansyon mesye, kenbe bèf yo. Fè vit, rale chenn lan, mare yo bò pye bwa a, pa kite yo al anba dlo. Gade jan dlo a monte. Machin nan prèske kouvri tout. Kabrit la sou tèt li ap chache sòvtaj. Fòk yo vin ede avan li two ta. Tanpèt la ap pouse dlo a pi fò toujou. M ap priye pou tout. Gade sa, frè m yo, ouragan an ap pase, lapli ap tonbe fò. Kay sa yo pa gen tòl ankò, li a rache tout. Dlo ap antre anndan, moun pa gen kot pou kache. Nou bezwen ede yo. Tanpri rete an sekirite, chèche kot. Van ap dechire tout bagay. Dlo rivyè a monte, li antre nan lakou yo, li pote kay ak tout bèt moun yo. Gade jan li rache do kay yo, machin nan ap flòt, bèf yo ap nwaye nan kouran an, se yon dezas. Moun yo.